Jodi a mwen fè ti videyo sa pou m kapab reponn tout moun ki t ap ekri m, ki t ap rele m pou yo te kapab kòmanse nan biznis lan. Enben, silvouplè, tape mwen vle nan kòmantè a, jounen an m ap pran tout jounen m pou m kapab reponn nou an prive, ok? De ki biznis ke m ap pale? Se yon biznis pou travay avèk yon konpayi ameriken, ok? Lè ou antre nan biznis lan, yo ba ou yon shop an liy, ok? Y ap ba ou yon website pou kapab vann pwodui yo. W ap gen yon katalòg ki gen plis ke 50 pwodui ladan l. W ap gen pwodui pou moun degrese, pou moun pran pwa. W ap gen pwodui pou moun gwosi bouda yo. W ap gen pwodui pou gason ki pa gen bann, pwodui pou alonje cheve, pwodui pou mak sou po, bouton nan vizaj, etc. W ap gen anpil pwodui nan katalòg la. Enben, lè ou antre nan biznis la, w ap gen shop la pou vann nan plis ke 150 peyi. E si ou menm ou abite nan 150.